Mezanmi, ann bay peyi a yon chans! Nou pa vle tounen nan vyolans ankò! Nou pa vle! Zanmi, jounen jodi a, peyi a rive nan yon kafou kote nou gen 2 chwa. Premyeman, nou kapab al nan fòs fè nwa, ki vle di latwoublay, teworis, rat pa kaka, lame kanibal, kidnaping, pè Lebren, boule moun tou vivan, dechoukay, machann dwòg, operasyon Bagdad, boule kawoutchou, mete zam nan men timoun, gè sivil, geriya, kraze enstitisyon peyi a. Oswa, dezyèm chwa a, se gade dwat devan w, kote van chanjman an deja ap soufle. Tolerans youn pou lòt, timoun lekòl gratis, chantye nan tout peyi a louvri, wout ap fèt, wout ap pase anwo, lapè tounen, sekirite ap blayi, touris vide sou nou, pwogram sosyal ap soulaje mizè manman ak papa pitit. Bèl peyi, kè kontan! Zanmi, fè chwa w. Chwazi lapè, chwazi chanjman. Gade dwat devan w. Peyi a deja ap vanse. Ayiti cheri. Si w vle chanjman, angaje w, afiche w, mande lapè. Ayiti pa ka fè bak ankò. Mezanmi, mete tèt ansanm pou konbat fòs fè nwa yo. Ayibobo pou pèp ayisyen an. Pa gen anyen k ap janm fè mwen kite. Mesaj sa w sot tande la a, se koutwazi plizyè òganizasyon ki di non pou vyolans, wi pou chanjman.